Aspè teknik fòmasyon an, nou te vle fè yon bagay ki diferan de tout lòt bagay. Byen ke se yon seminè, men nou te vle coach yo, yo menm, sa y ap aprann nan pou yo metrize l. Kijan yo pral metrize l, se pa jis ke yo vini sou yon platfòm virtyèl, kote y ap tande mwen menm, y ap tande Stéphane, y ap tande tout lòt enstriktè yo, Jean-Jacques, ki trè abil nan aspè teknik yo. Epi apre sa, y ale lakay yo, epi yo di, oh, yeah, yo fè sètifika, yo devlope kòm coach. Nou te vle fè l diferan. Kijan nou te vle fè l? Nou te vle kòmanse avèk yon grenn aspè nan jwèt lan, ki se preparasyon yon mikwo-sik. Preparasyon yon mikwo-sik, sètadi yon ekip jwe yon match nan dimanch, epi li gen yon lòt match samdi, li gen 4 seyans dantrenman, li pral fè yon plan ebdomadè pou l prepare ekip li, pa an fonksyon de genyen match, paske nan nivo jèn nan, nou se fòmatè, nou pa manadjè, men an fonksyon de plan jeneral akademi pa l lan, sa nou rele modèl de jeu an, li pral ansenye ekip lan an fonksyon de yon sitiyasyon de jeu dimanch ke ekip lan li menm li pa t trè pèfòme ladan l. E menm sitiyasyon de jeu sa, li antre nan plan de jeu jèn sa yo ke l ap devlope an. So nou te genyen yon pakèt topik, sètadi yon pakèt sijè de sitiyasyon de jeu, nou te genyen petèt ekip lan, 3 atakan advèsè lan pre sou yo, pa egzanp, se egzanp sa nou te pran, epi ou pa t ka konstwi nan zòn 1. So nou, mwen menm avèk Stéphane Guillaume, avèk tout lòt coach yo, nou te fè prezantasyon sa a bay coach yo pou nou montre yo egzakteman men kijan pou fè l. So kounye a, lè nou fin gade sitiyasyon de jeu an, nou fè peryodizasyon, mikwo-sik lan pou semèn nan, epi nou devlope kat antrenman an fonksyon pou prepare ekip lan ki pral jwe ankò nan samdi. Kou an, se sou sa l te baze, kijan ke nou ka montre coach sa yo pou yo fè yon plan ebdomadè sou papye. Pa egzanp, dokiman mwen avèk Stéphane Guillaume te prezante an avèk lòt coach yo, li te 7 paj, yon plan antrenman sou papye ki eksplike aktivite 1 an ki konekte avèk echofman an, ki rantre nan objektif antrenman an ki se konstwi an aryè avèk plis 1, ki rantre nan modèl de jeu nou an ki se youn nan prensip yo. Epi anplis de sa, nou genyen repetisyon yo, konbyen tan antrenman an pral ye, ki jan de ekipman nou pral bezwen, konbyen jwè nou pral genyen. Nou pral genyen dezyèm aktivite an osi ki rantre anndan aktivite 1 an, twazyèm aktivite an, epi dènye aktivite an ki se yon je an fonksyon pou nou prepare ekip lan. So, nou rantre nan aspè fizik yo osi nan peryodizasyon an, sa vle di genyen kapasite, yon load pou jwè yo yo menm yo pran pou yo ka pèfòman. Sètadi.